Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen. Mèsi anpil. E SDP nan dènye konferans de près nou te fè nan mwa ki pase a, SDP te denonse, SDP te kondane yon operasyon nou rele operasyon Krisifye Jezikri, libere Barabas. Operasyon sa a, l ap kontinye. Paske, lè w ap tande yon seri de moun k ap pale, lè w ap tande yon seri de jounalis k ap pale maten, midi, swa, ou gen enpresyon se SDP ki te sou pouvwa a nan 10 lane ki pase yo. Sa se mansonj, sa pa laverite. Sitiyasyon n ap viv ann Ayiti jodi a, se phtk, se Martelly, se Lamothe ki responsab li. Se yo menm ki te sou pouvwa a nan 10 lane ki pase yo. Se yo menm ki mete gang nan tout peyi a pou kidnape moun. Se yo menm ki vòlè lajan Petro Caribe ki fè jodi a nou pa jwenn kòb pou n achte zam, pou n achte cha blende pou lapolis kapab konbat bandi. Se yo menm ki vòlè tout kòb ki te nan kès leta. Se yo menm ki ogmante mizè pèp la. Se yo menm ki vòlè lajan karavàn nan. Phtk, phtk, Martelly, Laurent Lamothe, bon, misye mouri li menm m pap site non ni. Se yo menm ki kraze peyi a. Sispann operasyon krisifye Jezikri libere Barabas la. SDP! Se pa SDP! Se pa SDP ki mete gang nan peyi a. Se pa pèp ayisyen ki mete gang nan peyi a. Se phtk ki kraze peyi a. Fò nou sispann ipokrizi a. Nou pa kapab kite bourik pou n ap bat sa pay. Sispann kite bourik pou n ap bat sak pay. Sispann krisifye Jezikri pou n ap libere Barabas. SDP avèk pèp ayisyen an inosan nan sitiyasyon nou ye jodi a. Si gen gang Laplèn, gang Matisan, gang nan tout peyi a, se phtk, se Martelly, se Lamothe ki responsab. E fò nou pa janm bliye sa. E yon jounalis, ou fèt pou w konnen, lè mikwo a nan men ou, kiyès pou bay responsab deblozay, katastwòf k ap pase nan peyi a jodi a. Jodi a, SDP sipòte a 500 pousan batay lapolis ap fè pou mete sekirite nan peyi a. SDP sipòte lapolis. SDP di se pou tout pèp ayisyen, se tout moun, se pou tout manm SDP, senpatizan SDP pote sipò bay lapolis nan batay lapolis ap mennen pou kraze gang, pou retire kidnapè sou moun nan peyi Dayiti. E SDP ap kanpe anfas nenpòt moun ki kanpe anfas lapolis. Paske jodi a gon batay, se oubyen w chwazi sipòte gang yo, oubyen w chwazi sipòte lapolis kòm enstitisyon repiblikèn de mentyen dòd. SDP nan do lapolis, se yon enstitisyon pou nou pwoteje, pou nou sipòte. Kounye a, mwen konnen se sa nou bezwen. Nou bezwen konnen vèsyon pa mwen. Nou te bezwen wè mwen. Nou te bezwen konn sa k pase. Bon, evidaman, depi nou wè m, nou gentan wè ki kalite manti ki bay. An nou pale. Samdi, samdi ki te 30 avril 2022, mwen te ansanm avèk yon gwoup zanmi, nou te plis pase 20. Avèk yon gwoup zanmi, nou te ansanm, nan yon anbyans rilaks, nan yon anbyans amikal, nou t ap detann nou, paske se moun nou ye. Se vre nou toujou di, malere malerèz pa nan fèt, men nou ka distrè nou. Nou t ap distrè nou. E lè nou fin distrè nou, lè li rive vè 2 zè di maten, kote nou deside rantre lakay nou, e se konsa, gon premyè ekip ki t ale ansanm avèk senatè Cassy. Mwen menm 5 minit aprè, mwen deplase pou mwen ale avèk ekip ki te ansanm avèk mwen an. Lè mwen rive nan pòt kote pou m desann nan, mwen jwenn anviwon 10 jenn gason de ten klè, moun po klè, ki tonbe agrese m vèbalman. Yo di se mwen menm ki mete kidnaping nan peyi a. Yo di kisa m genyen avèk phtk. Yo mande m kote m soti, kisa m vin fè la a. Yo di se pa phtk ki kraze peyi a, se nou menm ki kraze peyi a, sètadi mwen menm SDP. Mwen santi rapidman te gen yon pwovokasyon. E Tousuit aprè pwovokasyon an, boutèy kòmanse voye, agresyon pwovokasyon vèbal la, li pase nan agresyon fizik. Genyen 3 mesaj pou m fè pase. Premye mesaj, lè mwen di se te 10 jèn gason a ten klè, 10 jèn gason milat, moun po wouj, se yon fason pou mwen idantifye yo. Si se te 10 gason nwa, m t ap di 10 gason nwa. Si yo te jòn, m t ap di se 10 gason jòn. M ap di nou trè klèman ke SDP pa nan kesyon koulè. Nou pa nan kesyon moun nwa, moun wouj, kesyon milat, nèg nwè. Nou depase bagay sa yo. Dayè, Jacques Roumain, yon otè ke m renmen anpil, nan yon analiz li fè, nan yon liv li ekri, ki rele Analyse schématique 32 34, li di nou trè klèman, koulè a pa anyen, se konsyans ki enpòtan. Sa vle di, konsyans ke nou nan yon peyi ke phtk kraze, konsyans ke gang pran peyi a, konsyans ke mizè ap fini avèk peyi a. Se sa ki enpòtan pou nou. Kèlkeswa koulè yon moun, kit ou wouj, ou milat, ou nwa, ou ble, SDP kapab travay avè ou. Nou pa nan kesyon nwa avèk kesyon milat. Dayè, nan batay kont okipasyon amerikèn, te gen yon bann milat ki te asosye avèk peyizan pou te mete okipasyon amerikèn nan difikilte. Sa vle di, nou pa gen pwoblèm moun nwa, moun wouj, moun koulè. Mwen te di se 10 jenn gason milat, se yon fason pou nou te kapab idantifye moun yo. Paske nan 10 moun ki t ap agrese m yo, pa t gen okenn moun a po nwa ladan l. Men se pa paske mwen nan agiman moun nwa, moun wouj, moun milat, SDP pa nan sa, nou depase bagay sa, e n ap batay pou peyi a pa janm retounen nan kesyon nwa, nan kesyon milat. Dezyèm konsiderasyon pou m fè, mwen di Bondye mèsi, paske Bondye ba nou anpil sajès. E fò m di, mwen te gen anpil moun avèk mwen. Lè agresyon an fin pase, ajan sekirite ki t avèk mwen te vle reyaji. Mwen goumen avèk ajan sekirite ki t avèk mwen pou yo pa t reyaji. Paske si yo te reyaji, t ap gen kadav, t ap gen moun mouri. Mwen se yon dirijan responsab. Mwen pa bezwen deblozay. E se sa k fè sa pase konsa. Nou te gen kapasite pou nou te reyaji avèk fòs pou n te mete de twa ti mesye sa yo an dewout. Sepandan, nou te chwazi tande la vwa de la sajès. Nou te chwazi tande la vwa de la rezon pou nou pa t ale nan lese frape. Mwen goumen avèk ajan sekirite ki t avèk mwen e yo pa reyaji, e se sa k fè bagay la pase konsa. Si yo te reyaji, bagay la t ap gate. Mwen di Bondye mèsi pou sajès li ba nou. E mwen remèsye tout moun ki rele m nan moman sa a, moun nan tout sektè. patikilyèman dirijan, militan kad SDP. Men, sa m ap di yo, kòm moun ki te agrese m yo, yo montre m trè klèman, se phtk yo ye. Se yon kesyon phtk y ap regle avèk mwen, paske nou konbat phtk, paske SDP kanpe anfas phtk. M ap di yo, ti agresyon sa a yo fè a, li p ap kapab dekouraje SDP. Sa p ap anpeche SDP kontinye batay pou chanje kondisyon lavi pèp la. Agresyon yo fè sou mwen an p ap anpeche SDP kontinye batay pou sa k pi fèb yo. Agresyon yo fè sou mwen an p ap anpeche SDP batay pou phtk pa janm retounen sou pouvwa ankò. E zafè pou phtk retounen sou pouvwa, se nan makout nèg lenbe Martelly a tande sa. Paske toutotan SDP la, SDP ap batay pou moun sa yo ki kraze peyi a pandan 10 an, yo pa janm retounen sou pouvwa a ankò. E se sa k fè SDP ap di, y ap pale de eleksyon, nou menm nou di wi, men nou di atansyon, kondisyon yo poko reyini. Nou ap kapab pale de eleksyon, se lè nou retire sektè finansye Leta a nan men phtk, nan men Martelly. Lè nou retire dwàn, nou retire BRH, nou retire sektè finansye Leta a nan men phtk. N ap kapab pale de eleksyon, se lè lapolis avèk pèp la mete ansanm pou nou fin kraze tout gang ki gen nan peyi a. Paske eleksyon p ap fèt avèk gang ki gen nan peyi a, avèk kidnaping k ap fèt nan peyi a. Si w fè eleksyon avèk gang, se chèf gang yo k ap genyen eleksyon an, paske pi gwo chèf gang yo, se Martelly, se Laurent Lamothe, se phtk. SDP ap kontinye akonpaye pèp la nan batay pou chanje kondisyon lavi l, e pa gen okenn agresyon k ap fè SDP fè bak. Alò, se sa m te vle di nou. Nou wè mwen, mwen devan nou. N a fè konklizyon pa nou, tout sa n t ap tande, patiti patata, eksetera, te gen 350 dan krache, te gen 8 je k pete, n a fè konklizyon pa nou.